Zombie Apocalypse. Byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo. E si toutfwa ke ou nouvo, toujou sonje pou abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an. W ap jwenn li sou pèsonalize, w ap mete l sou tout on fason pou ka resevwa yon notifikasyon a chak fwa mwen poste yon nouvo videyo. E nan videyo sa jodi an m pote pou ou 10 pi bèl fim ayisyen. Ret gad videyo sa jis nan fen an on fason ke pou ka wè 10 fim sa yo ke m pral pote pou nou nan videyo sa jodi a. San m pa pèdi plis tan m ap pase a dizyèm fim nan, m ap kòmanse nan dizyèm nan pou jis mwen rive nan premye pi bèl fim ke nou konnen nan tout pami fim ayisyen yo. E sa k fè m ap kòmanse nan dizyèm nan jiskaske mwen rive nan nimewo 1 an, paske nimewo 1 an ap vrèman enterese w, w ap vrèman aprann kiyès nan tout fim sa yo ki nan premye pozisyon an. Ebyen ret gad videyo sa jis nan fen an pou w ka konnen kiyès fim ki nan premye pozisyon nan lis sa. Fim nou jwenn nan dizyèm pozisyon nan lis sa, li rele Sonson. Se yon fim ki te reyalize de Jean Claude Bourjolly e se youn pami 10 pi bèl fim ayisyen de tou lè tan. Ayisyen renmen gade fim sa anpil anpil. Se sak fè l klase nan dizyèm pozisyon nan lis sa. Pou n kontinye nan nevyèm plas lan nou gen fim sa ki te gen pou non Journée de couleur. Journée de couleur plase nan nevyèm plas nan lis sa kòm pi bèl fim nan tout fim ayisyen ki soti deja yo. Ebyen Journée de couleur li menm li an nevyèm pozisyon e se youn nan fim ayisyen vrèman renmen gade. San n pa pèdi plis tan n ap pase nan uityèm fim nan, fim ki plase nan uityèm plas nan lis sa, ebyen fim sa li rele Kouzin. Se yon fim ki soti an 2006 e l gen pou reyalizatè Richard Sénécal. Se youn pami pi bèl fim ayisyen de tou lè tan. Ayisyen vrèman vrèman renmen gade fim sa e nou ka wè ke li plase an uityèm pozisyon nan lis sa. E nan setyèm plas lan nou jwenn fim sa ki gen pou non Le Cap à la Une. Se yon fim ki soti an 1997 e reyalizatè fim sa li rele Jean Gardy Bien-Aimé. Se youn nan fim ki vrèman vrèman enteresan, anpil ayisyen renmen gade fim sa e nou ka wè li plase an setyèm pozisyon nan top 10 pi bèl fim ayisyen. E san n pa pèdi plis tan n ap kontinye pou nou wè ki fim ki nan sizyèm plas nan lis sa. Ebyen fim sa ki nan sizyèm plas lan li rele Les couleurs de la dignité. Se yon fim ki soti an 2006 e se yon trè trè bèl fim, ayisyen renmen gade fim sa e jiska mentnan w ap toujou jwenn moun k ap gade fim sa yo ke m ap site nan lis sa, paske fim sa yo se de bèl fim, ayisyen p ap janm bouke fin gade fim sa yo. E menm si w gade yo deja, li posib pou w rechita pou w regade fim sa yo ankò paske yo vrèman enteresan. E nan senkyèm plas nan lis sa, nou jwenn fim ki rele Les Miracles de la foi. Se yon fim ki soti an 2005 e fim sa li vrèman vrèman bèl e sa k fè li plase an senkyèm plas nan lis sa ki gen 10 pi bèl fim ayisyen. E an katriyèm plas nan lis lan nou jwenn fim ki gen pou non Le Destin de Caroline. Se youn pami pi bèl fim ayisyen paske ayisyen renmen gade fim sa anpil anpil e jiska mentnan ayisyen p ap janm sispann gade fim sa nou konnen ki gen pou non Le Destin de Caroline. Ebyen fim sa li plase nan katriyèm plas nan top 10 pi bèl fim ayisyen de tou lè tan. E an twazyèm pozisyon nou jwenn fim sa ki gen pou non Protège-moi. Se yon fim ki gen pou reyalizatè Jean Gardy Bien-Aimé e se youn pami pi bèl fim ayisyen paske ayisyen yo vrèman renmen gade fim sa ki gen pou non Protège-moi. Fim sa li te soti an 2002 e l nan twazyèm pozisyon nan top 10 pi bèl fim ayisyen yo. Nan dezyèm plas la nou jwenn fim sa ki rele Le Vent du désir. Fim sa osi se yon trè trè bèl fim e sa k fè li plase an dezyèm pozisyon nan lis sa. E nou pral gade kiyès fim ki nan premye pozisyon nan top 10 sa nou pote pou ou nan videyo sa jodi an. Ebyen fim ki nan premye pozisyon an li rele La peur d'aimer. Se yon trè trè bèl fim ki reyalize, ki prezante pa Reginald Lubin e reyalizatè fim sa. osi. Fim sa te soti yon jou ki te 5 oktòb 2000, ebyen fim sa li an premye pozisyon nan top 10 sa ke n te pote pou ou nan videyo sa jodi an, top 10 pi bèl fim ayisyen de tou lè tan. Ebyen fim sa ki nan premye pozisyon an, li rele La peur d'aimer. Yon gran mèsi a ou menm ki rive gad videyo sa jis nan fen an, e mèsi a ou menm tou ki deja abòne ak chanèl sa. M te kontan pote videyo sa pou nou jodi an, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo.